Mwen vle ou kouche ak mari m pou mwen. Naya! Oh, Naya? Wi. Naya, dam ki t ap travay lakay la, wi. Dam ki t ap travay lakay ou. Mete w ajenou e sa m di w. Poukisa tout bagay sa? Pa poze m kesyon. Tout sa m di se wi avèk. Atè a. Desann, desann. Kwaze bra w. M mare Jay la. Oh Jess? Didine? Kòman w fè antre la? Pòt la ouvè? Dezole m pa konsilte avèk ou. Non, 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 se pa anyen. Se doktè m nan, doktè Victor. But, ou konnen m pa oke, li te jis vin konsilte m. Se pa anyen. Men, doktè, prezante w non. Pou sakrifis m fè pou relasyon sa, se sa w remèt mwen? Didine, tanpri Didine. Pa manyen m Victor. Mwen gen kè, mwen gen kè pou m ale kite w nan kay la pou kò non. Ou pa t panse avèk sa yo non. Ou t al kouche avè l, ou te kite m la. Ou pa panse, ou pa panse a sa yo. Ale. Please. Bebe. Twòp kapris. Li konnen byen se paske m manke w ki fè w vin la. Ale. Vin mete l nan bouch ou. Paske moman sa yo vrèman manke m. Non, ou pa bezwen mete l nan bouch ou. M ap bwè l. Ok? Ok. Ale non. Poukisa w ap chouchoute m konsa? Èske gon lòt fason pou m dekri lanmou ke m gen pou ou an, ke montre w sa klèman? Waw! Bèl pawòl! Se pa sa ditou. Alo? Wi. M pa lakay mwen non. Pou m vin jwenn ou kounya? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou kounya. Dakò. E genlè se yon lòt fwa m ap bwè kafe ansanm avè w jodi a. Men bebe, tas la gentan nan men w, bwè kafe a epi w ale. Non, m gon travay m pral fè la, m pa ka bwè kafe a, ou konnen kafe ogmante. Se sa m di w? Bebe, jis bwè. M ap bwè yon lòt lè, m ap vini ok. Dakò, pridan. M ale, bye. M vrèman te kontan wè w. Mèsi. Ban m di w Jay, kilè w ap sispann kite jis manipile w? Chak lè m ap pale w pou yon sèl bagay. Pou w gade m konsa? E sa w anvi di m? E sa w te gen pou di m? Ale di chak tan m ap plede pale w pou yon sèl bagay, w ap plede di m Jess, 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 Jess. M deja di w sa deja, mwen menm ansanm avè l, tout bagay oke. Monchè, m panse anpil men. M reflechi. M tèlman reflechi tèt mwen fè m mal bro. M genlè ap repanse bagay yo wi frè m. M ap panse yon lòt fason kounya. Bon, li ta bon paske m ap pale avè w lontan pou te pran yon lòt chemen. M ap eseye chanje paj bro. Paske si se si jan m kanpe a e konsa m rete, e mwen k ap wè l. M ap mouri nan fim nan bro. E m pa renmen mouri nan fim. Ou wè sa m di w? Monchè. Apa kounye a w ap rejwenn mwen. M byen kontan w reyalize sa yo. Ou konn sa m pral fè menn? Sa ye la? Menm lè m konnen se yon bagay ki pral parèt yon ti jan difisil, men m ap oblije menn. Kisa? M ap rele Jessica menn. M ap eksplike l tout bagay menn. Ah. M byen kontan sa. Epi tou, m pa wè pou ki rezon w ap fè tout bagay sa yo la tou. Ou pa santi w raz anpil? Ou nan pwoblèm ansanm avèk mari w, ou vin lòt bò a, nou ba w kote pou w rete, epi kounya la ou soti ou la malgre malgre w nan pwoblèm sa ou la w ap plede nwi m, tout sa kòmsi w ap chèche kraze tout bagay ki ant mwen menm ansanm avèk Jess pou mete n dozado. Sa vle di w alèz? Yeah, I'm okay. E ou menm mwen k pa alèz jiska mentnan. E ou k pa alèz? Pa serye ditou non. Kè m fè m mal pou ou. Paske dènyèman m ap pale ansanm avè w, ou di m se lanmò, se pwazon ou te konte ba li. E aprè pil pale, ou reflechi, ou tounen sou desizyon w, yo, m kontan sa. Monchè, e konsèy ou yo wi frè m ki fè m tounen sou desizyon sa. Paske, jan w konn ap di m nan, vi Jessica ka an danje menn. Alèz. Pa bliye ke e sèl li ye, Jessica li menm li pa okouran. Li pa okouran. Li pa okouran men Didine menm nan li konnen. Li konn tout bagay. Li te ka menm ba nou pwazon al lakay li, ba nou pwazon pete fyèl li. M ap reziye m pou m di tout bagay. Aprè lè tout bagay sa yo fin pase, l ap reflechi, li gen dwa di kèt sa m fè la? Li pa t sipoze fè sa, lè l fin, lè tout bagay fin pase li pran konsyans. Wi, e si Jessica ta mouri tou? Kò pa bezwen fè w mal pou mwen. E sa w t ap di m? E paske m enkyè pou ou. Ban m di w yon bagay. M ap tounen di w sa ankò. Sispann ansanm avèk sa w ap fè a. E w wè la m serye. Si toutfwa w pa vle bay vag ansanm avèk sa w ap fè a, dènyèman m di w sa, M redi w sa ankò. M ap rele Jess, m ap di l tout bagay. Kwè m si w vle. Gade yon ti gason. M ap jwenn ou jan m bezwen an. Pa bezwen enkyete w. E sou konsyans mwen l t ap ye. E mwen k t ap pote fado sa a. E mwen k ta pral nan lanfè pou li, li menm e nan paradi l ta prale. Bon, m p ap fin di w ta pral nan lanfè bro, paske se pa ou k fè zak malonèt la. Monchè, on moman presiz m ap tann la menn, m rele l epi m di l tout bagay frè m. M retire tèt mwen nan sa nèt. Enben ok. Yo jere tout bagay epi aprè wa di m kijan sa ye. Monchè e rès gwòg la toujou nan frijidè a menn? Ah m distrè non, mwen menm m ap antre nan chanm nan wi. Alèz. Wè m rele w vin kote m nan, m bezwen ede m anpil anpil. Paske nan sitiyasyon ke m ye a la, m santi se ou menm sèlman ki ka ede m. Paske m pale avèk Jay, li pa tande m, li plis fokis sou Jess, Jess, Jess. Men tou nòmal e madanm li li ye. Dayè Jay pa tap janm asepte avèk ou. Ou se ti sè madanm li, li pap janm dakò yon bagay konsa. Ok. Kòm mwen ou vle enplike m nan istwa sa, dayè ou deja zanmi m, se nan pati pa w la m ap kanpe. Men kòman n ap fè sa? Ou deja gen yon plan? Pa di m e maryaj ou pral mande m non. Dayè ou konnen m marye deja, m poko divòse. Jan m wè w byen kostime la, m pa sou konsiltasyon jodi a. Non, ou konnen m gentan gon wòl m ap jere la, m pa oblije vini. Ya, ya. Epi, m pral di w yon bagay. Mesye a te poze m kesyon wi. Kareman. Oh. Wè m pa t ap di w sa non. Kareman mesye a di m konsa, oh, sa k pase? Li wè cheve m yon koulè, zanno nan zòrèy mwen. Okipe a bòdjò. Bon, ban m di w sa k pi enteresan. Tankou Jay, m wè kòmsi w ap viv ansanm avè l, w ap maltrete l, e kòmsi se yon moun ou pa bezwen epi ou jous vle rete avè l. Sa k pase? Story sa tèlman li konplike but li konplike. Kòman konplike a? Menm si m ta esplike w ou pap konprann. Ebyen ban mwen non vèsyon w panse m ap ka konprann wi cheri. Ok men avan tou m vle w pwomèt mwen ke sa ap rete antre nou 2 a sèlman, ou wè m fè w konfyans, sa se sekrè m ke m pa pataje avèk pèsonn men ou menm etan done ke ou se kè m, ou se vi m, ou konnen ke m prèt a tou pou ou Victor, kidonk pwomèt mwen ke sa ap rete antre nou silteplè. Bon, m poko konn sa w pral di m nan, men m oblije pwomèt ou kanmenm paske si ou fè m konfyans pou di m sa w gen pou di m nan, La pa gen pou ki rezon kòmsi pou m al di lòt moun sa? Pa gen oblije, Victor. M vle yon asirans. Sa ap rete antre mwen menm avè w. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Yes. Kot sa w pa t ka di tann dat sa? Ah, ok. Istwa Jay lan, pou byen di w, m mare Jay kay bòkò. Ou mare Jay kay bòkò, ou serye? Yeah. Wè, m pa t gen le chwa nan moman an. Ke chwazi enterè m dabò, paske mwen menm, m pa asepte pèdi pou pèsòn. Jessica, pa di m mwen menm tou m anba kòd non. Victor, ou serye? Lanmou mwen avè w lan, li vrèman natirèl, ok? Li vrèman natirèl. Rezon ki fè m te oblije fè sa, Jay se sèl grenn pitit manman l gen, ok? Alò, yo, avèk Jay, m gon bèl avni, ou ka wè sa. M pa manke anyen, but Avni m asire. Ok pa gen dout sou sa. Nou klè? Ok banm di w yon bagay tou. Ya. M ta renmen ke ou antre lakay. Kontinye. M ta renmen ke ou antre lakay li epi Kòman m te ka di? Ou konprann kote m vle rive a? Ok. Èske la gen plizyè faz? Èske antre lakay li kòman? Jiskaprezan la w ap byen pase. Ou mare nèg la, ou pa renmen l. Ou mare l poukisa? Pou w ka viv byen. Men m alèz. Ou alèz. Pandansetan ou pa renmen l. Ou serye Jessica? Si depi kounye a w ap jije m konsa, e rès istwa la menm? Kòman w ap fè ban m espas pou m esplike w li? An, sa vle di sa k dèyè a, li pi grav. Se youn nan rezon ki fè m di w devan enterè m, m pa konn pèsonn. M te vin rive nan yon moman, m te oblije tiye manman Jay. Men, Ou tiye manman Jay. Li te yon obstak sou chemen mwen ak Jay. Si m pa t elimine l, byen yo pa t ap ka pou mwen. Sa vle di Jessica, on kriminèl ou ye la? Sa vle di pou tèt on nèg ou tiye manman l? Ah Jessica ou pa moun! Men, se sèl fason pou m te ka viv jan m ap viv la la, elimine manman Jay, epi lè m wè kòmsi Jay vle met kò l deyò pou l konnen ki koz ki fè manman l mouri, m oblije met misye anba kòd, m pa t gen lechwa. Fòk mwen te mete l anba kòd pou l pa konprann sa k ap pase yo. Men ou konn ki kantite soufri l ap soufri la tou? Ou touye manman l, ou mare l. Èske mwen menm ou konn nan ki kantite soufrans m te ye avan? Ok, banm di w yon bagay byen. E mwen menm, ki plan w gen pou mwen? Victor. Ou pa bezwen reponn. Ou pa bezwen reponn Jessica. Ou pa bezwen reponn. Paske depi w avèk yon nèg, se pou enterè w avè l. Se pa sa. M te gentan konnen w pa renmen m vre. Mwen di w ke pa mwen menm avè w la nètman diferan, pa gen, pa, rien à voir. Ok? Jay. Ou pa moun Jessica, ou pa moun. Pa di sa, poukisa w ap jije m konsa? Men èske w konn nan ki sitiyasyon m t ap viv, ou te konn kondisyon m? Ahh ki kondisyon ki pou ta ginyin pou arive touye manman l? Pwòp manman l! Ou bliye si se pat manman l, ou pa tap ka jwenn li non pou rete. Men tou m pa tap janm ap mennen vi sa ke m ap mennen an la a. M pa tap janm alèz. Manman Jay te tankou yon baryè antre mwen menm ansanm avè l. Manman t ap kale je l, m pa t ap viv alèz vrèman jan m ye kounya. Bon, m te oblije elimine l. Alò poutèt sa, ou detwi lavi l. Anben, si w wè sa, lanfè sa, e pou kò w ou prale, m p ap akonpanye w. Bon m di w. Lage m. Victor, pa di pèsòn sa, silteplè, ou mèt jije m Ou pa moun menm. Kenbe sa, kenbe sa antre mwen menm avè w, tanpri. Victor! Te gentan konnen se reyaksyon sa ke l tap genyen. Ok. Nan sa w di m nan la gen plizyè faz. Antre lakay e sè w la kòman? Èske se pou m antre lakay ou an kòm sèvant ou di mwens antre nan kay la pou m ka sedwi mesye an? Fò mete m klè. E sa m vle. Ah, a vle di m ap antre nan kay la pou m sedwi mesye an. Ebyen, mache konkli. Mèsi, m konte sou ou. M konnen w ka jere sa. Petèt ou menm oblije, men menm si m pa t vle, men petèt ou menm m ap oblije. Mèsi anpil. Ebyen, ok. N ap mache. Ebyen, n ap ale. Ok. Fè pridan, wi. Ou menm tou. Dakò. N ap mache.